Hello la famille, kòman nou ye? Kòm nou wèl deja, se Refleksyon Nasyonal ki antre lakay ou ankò yon lòt fwa pou yon lòt pi bèl emisyon. E avan nou kòmanse, n ap di w si w potko abòne, fè sa kounya, aktive ti klòch de notifikasyon pa w la pou w kapab toujou rete enfòme. E lè w ap abòne, make sure ke ou retire l sou pèsonalize, ou mete l sou tout, yon fason pou w kapab toujou jwenn tout dènye enfòmasyon ke nou menm n ap pote pou ou yo. Selon enfòmasyon ki sòti nan New York Times, nou jwenn kèk materyèl ki antre an Ayiti pou lapolis lan kapab jwenn posiblite pou kontrekare ansanm avèk ensekirite ki simen latwoublay nan peyi Dayiti tribò pa bò. Fason ke lapolis yo ap travay nan moman yo la, s on bagay tèt chaje, s on bagay ki ineksplikab ke menm nou menm nou pa t panse si yon bagay konsa t ap rive jiske la. Rezon an, se paske depi semèn pase, lapolis kanpe tòf nan kan Vitelòm, yo pa lache tòsèl yon may. Anpil enfòmasyon k ap sikile sou rezo a, yo petèt kapab fè kwè ke Vitelòm li menm, li pa sitiye l nan andwa kote lapolis ap mennen operasyon sila. Selon enfòmasyon ke nou jwenn, depi yè swa lapolis ap mennen operasyon sa nan fyèf Vitelòm. Tout yè swa se minisyon k ap chante tribò pa bò, kraze peristil, kraze kay, lapolis sible Tòsèl antyèman. Ebyen, nan ka sa, n ap fè w konnen ke pandan lapolis li menm l ap atake Tòsèl, l ap atake Vilaj de Dye, ebyen, se nan menm moman an, lè Lanmò 100 Jou wè koze a anpire nan men Vitelòm, Lanmò 100 Jou fè konnen ke fòk li ede Vitelòm batay menm si yo te ènmi. Fòk mwen di nou sa klèman, dèfwa menm nèg sa yo ki ame nan peyi Dayiti k ap simen latwoublay tribò pa bò anndan peyi sa, yo gen tèt ansanm menm lè w wè youn ap viv chen manje chen. Paske lè youn nan batay, depi se pa yo menm k ap batay antre yo, menm lè se ta yo menm k ap batay antre yo, dèfwa menm yo menm nan ankò konn pote ranfò bay lòt la tou. Ebyen, Lanmò 100 Jou fè konnen li menm ansanm avèk Jeff Gwo Lwa fòk yo pote ranfò yo bay Vitelòm paske batay la mangonmen nan men mesye yo. Pou nou kapab toujou rete nan dosye nou kote ke nou fè w konnen ke anpil materyèl militè debake an Ayiti, ebyen kisa bagay lan ye dirèkteman? Leta ayisyèn nan siyen yon akò ansanm avèk youn nan pi gwo lame ki genyen nan mond lan. Akò sa li menm ki siyen an se pou kapab jwenn yon solisyon ansanm avèk ensekirite ki genyen nan peyi Dayiti k ap simen latwoublay tribò pa bò, fè moun kouri kite kay yo, manman pitit ap disparèt epi lekòl pa ka fonksyone nan yon peyi. E lè ke ou nan yon peyi, pa gen lekòl, pa gen lopital, legliz pa ka fonksyone. Ebyen, lè ke w ap viv nan yon peyi, ou jwenn kote edikasyon w prive, sante w prive, moun pa ka legliz, anyen pa ka fonksyone nan yon peyi, ebyen, peyi a tou fèmen totalman. Moun pa ka mache a nenpòt lè nan yon peyi. Ebyen, akò sa a ki siyen an, se pou kapab jwenn solisyon ansanm avèk ensekirite a. Avèk lame sa a, Leta ayisyèn siyen akò sa a, se youn nan pi gwo lame ki genyen nan mond lan, kòm mwen te di nou l deja. E lame sa a, se youn nan lame ki fè anpil gwo eksperyans nan batay, tankou jan de batay ki konn ap fèt nan Yemen, an Irak, tou sa. Se nan peyi sa yo ke mesye sa yo souvan fè anpil eksperyans. Ebyen, fason ke nou wè lapolis lan li menm l ap travay nan moman an, nou kapab di bravo, bravo. N ap di Rameau Normil, w ap fè yon bon travay e nou wè gen kote lapolis la kòmanse vle bay travay yo ansanm avèk kè. Si tout fwa reyèlman lapolis lan deside travay fason sa ta sipoze fèt pou yon popilasyon viv alèz, m panse se youn nan pi bèl inisyativ ke leta ayisyèn nan kapab pran. Byenke anpil nan mesye sa yo, yo pa fin twò bon moun vrèman, paske Ayisyen pa janm kòmanse yon bagay nòmal pou l fini nòmal. Tout sa Ayisyen toujou kòmanse fè, yo toujou fini l pa yon pwen negasyon. Ebyen, jan ke nou te di w li deja la fami, lapolis deside travay. E n ap fè w konnen gen anpil nan materyèl sa yo ki kòmanse itilize, se materyèl ke nèg yo jwenn nan akò ke yo siyen an. Paske kisa k fè gen kèk enfòmasyon nou jwenn konsa, selon New York Times ki pa kache anyen, li mete tout sekrè yo deyò. Se konsa bagay la ye la fami. Men pou nou kapab retounen ansanm avèk ou nan dosye Vitelòm nan, la fami, Vitelòm p ap pase yon bon moman nan moman ke nou menm n ap pale ansanm avèk ou la. Aktyèlman, selon enfòmasyon k ap sikile sou rezo yo, Vitelòm pa lakay li ditou. Pa gen yon chèf nan nivo sa yo ke lapolis chwazi atake fizikman pou li rete ap fè takotak. Li fò e difisil si ke ou menm ou pa twò pwisan pase sa, paske yo souvan di fòs legal la toujou parèt pi entèlijan ke fòs ilegal la. Bon, selon jan lapolis ap travay la, nou wè lapolis lan ta vle kenbe tòf, n ap swiv kijan sa prale, paske nou ta renmen Ayiti jwenn yon ti chans pou nou kapab viv fason ke nou menm nou te konn viv depi oparavan. Byenke bagay yo pa t janm konfòtab Ayiti vrèman selon jan yon moun ta sipoze ap viv nan yon peyi, men si nou ta jwenn yon minimòm de fason ke nou menm nou te konn ap viv epòk 2000, 2008, 2009 ak 2010 yo, m panse li t ap on jan miyò pou frè nou ak sè nou yo k ap pran imilyasyon lakay vwazen. Ebyen lafami, nou pa gen anpil pou nou di w e nou p ap kenbe w twòp, n ap fè w konnen. nou pap kenbe w twòp paske nou rive nan fen videyo nou pou jounen jodi sila. Pa bliye abòne, like epi pataje videyo sa pou kapab di nou kisa w panse e ou menm w ap ede nou voye travay sa pou pi devan. Pa ezite kite yon kòmantè pou di nou kisa ou menm ou panse. Se te Refleksyon Nasyonal ki te antre lakay ou. N ap kite w ansanm avèk enfòmasyon sa yo. N ap kwaze pou yon pwochèn videyo.